an la? Gadon tenten mesye. An e plozouk tout moun sa? Pa bezwen di l anyen. Met granmoun nan dèyè nou. Fout pati nan bouda l. Yo, dò. Wè. Met gason sou ou tande papa m w ap fè kaka menn. Non, pa pa fè sa monchè. M ka fout tire w nan. Non monchè. Ay, mi amor! Ki mi amor sa? Sa k pase? Ou vle konn sa k pase? M anvi konnen paske m pa konn sa k pase w. Di m ki kote w ye menm? Kote mwen menm sòti cheri? M rele w nan telefòn, m al lakay ou, m mande manman w pou ou, li di w konsa, ou sòti li pa menm konnen kote w prale. Telefòn mwen dichaj cheri, sa fè w pa tande m, telefòn mwen dichaj. M sòti, m t al kote zanmi m nan. Bon, m pa menm konn si m t ap kwaze w la menm. Kounye a ou nan mache kay zanmi? Ou nan mache kay zanmi pa vre? M pa renmen zanmi. Te kwè m di w m pa lage w nan fè zanmi. Eskize m. M pa t di w sa? M p ap komèt erè ankò. M konnen w pa vle m fè zanmi. Men se chak tan m ap di w sa. M pa vle w fè zanmi. Men m pa gen anpil zanmi. Se yon sèl zanmi m genyen. Kèt. Ouh. Merd, m manke mouri wi. Genlè nèg yo tap tirem vre mesye. Waw, valè de sa ou bèl bebe. Fon ti vire non cheri. Madanm mwen bèl. Cheri atansyon, bon li jalou sèlman. M konn sa. Ok bebe, map wè tande. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò cheri. Gad yon kaka. Sa m ta fè la? Ok. Fò m ta tou ale lakay bòkò a. Enhen. Fò m ale lakay ougan an. M ap tou, m pa prale lakay m la menm. M ap tou ale lakay ougan an. Hey! Nèg yo t ap tiye m la wi. Gad yon kaka mesye. M ap tou fann lakay ougan an papa. Ah, e baby. Bon, sa fè lontan wi nèg. Sa gen frè atè. Nou pa pi mal nèg. Ah, nou pa, nou pa vre non men. Kòman bagay yo ye? Ou konnen nou poze. Ah, mwen konnen m solo, m pa janm wè. E bò lage m nèt menm, menm bò lakay mwen pase. Se pa lage. Bon, kote fò m te, m te wè, m di se ou menm. M di, kòm m gon lòt kote m ta prale, men m di fò m te chache wè w paske bagay yo pa bon pou ou non. Sa k pase? Sa w vle di pa la? Kòman sa la? Ou gon nèg k ap takinen w wi. Ou gon nèg k ap takinen w, ou konnen se nan lari a m ye m wè bagay yo. Ou konprann? Fò w veye Stanji. Paske Stanji wè la frè. Stanji se bon zanmi m. Anpi Stanji bon sa bon l ap koupe madanm ou. Ah monchè. Antouka n a pale papa. Stanji. Tale, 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 tale. Sa w ap di konsa la? Sa w ap di konsa la? Baz, m fenk sot wè Stanji ak madanm ou k ap byen koupe madanm ou bò lasilèn nan. Mwen, baz, pa mete m nan zen non. Ou tande? Pa mete m nan zen. E pa bagay m ka di w, men e pa son bon moun ou ye. Tale, tale, tale. Hein? Ou serye sou sa w di a la? Wo, m di w n a pale. Men sa w konprann, sa w konprann se konsa? Men Sa w ban m yon istwa, ban m istwa. M sot manke mouri, m pa, n a gentan pale. Veye w ak Stanji, pase madanm ou, m pa bay. Koulè l kite madanm mwen lakay la wi, kilè l kite, kilè l kite, kilè l kite anba lasilèn nan la mesye? Oh! Men fanm pa bon mesye. Koulè m kite madanm mwen lakay la wi. Talè, bon, bon m kite rive lakay la. Tracy, kot manman w? Li anndan. Veronica? Veronica! Bon, papi, poukisa w rele? Ale rele manman w pou mwen rapid, rapid. Ou pa konn abitye pale avè m konsa? Shit! Ale rele manman w pou mwen! Oh, sa k gen nan kay la la? Men mwen wi, sa w gen fè pou konsa? Ou pa konn abitye, ou te Kote w te ye m ap rele w detalè ou pa reponn, Mwen te nan chanm la, mwen t ap ranje epi bagay m te E ou m ba w tout kout la sa ou pa reponn, sa k pase? Wi, m gen bezwen w, m gen bezwen w. E pa apèn m soti la, m soti la, m kite kay la, la m soti a. M tande yo gentan ap ban m istwa sou sa k pase. Men kès k ap ba w istwa sa konsa? Yo menm fè m konprann ke. Ki yo menm k ap ba w istwa sa konsa? Yo kwaze avè w bò lasilèn lan talè a la avèk Stanji ap bo, ap fè sesi, ap fè sela. Kilè w gentan, wi, w ap di w t ap ranje kay. Kòman w t ap, ki jan w t ap ranje kay sa la? Ki yo menm ki t ap kontan avèk Stanji te fè lasilèn bay sa yo? Oh, sa vle di se manti, manti plòzon ap fè. Wi manti ap fè. Plòzon manti l fè. Kòmsi w wè pran pawòl zanmi w k ap ba w manti sou mwen menm pa vre mwen k ap la. Kounye a la yo fè m konprann ou apèn soti nan lasinema Stanji ap fè lanmou deyò lasinema w ap vin misye isi lòt bò. Sa se. poze m kesyon, ou sipoze vini, w ap poze m kesyon. Non, bon, la m pa nan amore la kounya la, la ou gentan gate san m enève. M enève. E pa konsa M enève. Bagay, w ap poze m kesyon anvan, ou pa sipoze ap poze m kesyon sa. Menm antre m pa bezwen antre la ankò non, fò m al koresponn ak Standy. Epi lè m vini m ap kwaze avè w tou wi. Fò w ban m esplikasyon sa. W ap poze m kesyon anvan, fòk ou ban m esplikasyon. Kounya la m kite w la, m soti, ou gentan delasinè avèk Standy w al nan bo. Avèk Standy mwen menm wi. Avèk Standy, Standy. Plonzon fè m ko, ay paske pa gen telefòn nan men m nan, li va montre m prèv la. Ki afè plonzon pa vin pale m afè plonzon ke Standy, ki Standy Sa vle di manti l ap fè, manti l ap fè. Manti l ap fè, manti l ap fè. Nou menm fanm menm, kòman nou fè nan nou? Kisa, nou menm fanm kisa? Kòman moun fè kwè nan nou? Nou menm fanm kisa? Dyablo! Franchman, ou fè m enève. Franchman. Franchman. Kounye a ou gen timoun sa w ap leve a, ki edikasyon w pral ba li? Ki edikasyon w pral ba li? Si w te vle pou m bay pitit la edikasyon, ou pa t ap janm al twonpe m. Pou w al twonpe m? Pou w al twonpe m? Wè, wè. Ou gen pou ban m esplikasyon. M ap soti m al jwenn Standy anvan. M pral jwenn Standy anvan. Lè m vini, lè m vini w ap gentan di. Onè wi. Onè nan kay la. Mèt rantre. La rantre lakay, lakay. Rantre la mezon nou ay. Yo, poze w. Yo, yo, poze w, poze w, poze w. Baz, e lakay w nan pral la baz. Di m nan ki bagay ou ye a madanm mwen baz. Madanm ou? Nan kisa w ye a madanm mwen frè? Pa vin ban m pawòl la, di m nan kisa w ye a madanm mwen. Dakò? Nan kisa m ye a madanm ou? M ap vin di m Evendjan sesi sela. Dja zanmi ak kraz ankò, pa di m pa zanmi ankò la. Paske depi nan madanm mwen ou rive, m pa zanmi avè w ankò. Poko, kiyès ki di w bagay sa baz? Kolòn. M aprann ke plò, e pa aprann ke non, si m di aprann, la se kòmkwa m ap pase pa la tanjant. Plòzon fè m konnen ke li kwaze avè w nan lasilèn a madanm mwen. Di m sa w t ap fè a madanm mwen. Di m sa w t ap fè a madanm mwen frè. Shit man! Ki pou m kwaze a Plòzon? Sa se ou menm, sa se ou menm. E Plòzon menm fè m konfime, fè m kwè. Li fè m kwè. E se epi pa bay manti. Sa l ap mache fè, mache divize m. Fòk ou di m kisa ou t ap di a madanm mwen. Ou jwenn w ap bo, w ap plimen. Zanmi, kote m jwenn a madanm ou baz? Hein? Kounye a mwen ap mande la kounye a wi. Mwen ap mande wi. Baz, mwen, ok. Gade kijan m alèz avè w. Èske w panse m t ap janm al Nou menm ayisyen, nou menm ayisyen e pa pou moun fye menm, nou menm san konfyans ankò. Yo! E chalewonn misye t ap di w wi menn. Alò di l wè m twò alèz avè w, ou konn misye nan pwoblèm avè m. Kounye a misye bezwen divize mwen menm avè w. Ki moun ou di la? E chalewonn misye te wè madanm ou an. Se pa chalewonn ki vin ban m lapè moute a? Li vin pou ban m respè lapè moute a? Ah non, pa fè pridan pou wè kolòn. Misye e bezwen li bezwen divize mwen avè w paske nou twò alèz. Men e chalewonn li te wè dèyè lasèn nan avèk madanm ou t ap fè tout jan de bagay sa. Oh kolòn, zanmi m eksize. Zanmi m eksize. Wè chalewonn? Tout e wè m pa tèm wè misye. Pa fè sèman, wè lè w gen yon bagay w ap fè yon moun, pa fè sèman. Chalewonn? Kenbe sa w fè a nan kè w tande zanmi. O te jou misye vini pou l ban m lapè moute wi. Bondye fè m pa t pran l. Bondye fè m pa t pran l. Li te vin ali nan madanm mwen li te ye. Si l tchwe madanm mwen, li t ap tou, si l tchwe m, li t ap pran madanm mwen. A li vin ban m lapè moute otrejou. Non, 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 non. Baz mwen, ou pa bezwen rete. E frè m ou ye, pa janm ka fè yon bagay konsa granmoun. Zanmi m, n ap toujou rete la. Kounye a la, nou ta pral divize pou zanmi. Yo, m te gen pou m t ap rache w wi. M t ap rache w frè m. Bon. Yo. M ap vini. N ap pale tande men. Mwen sa Plonzon ap mache fè. Pou jan m alèz avèk Even Jean la menn, pou jan nou alèz nou ap viv tankou 2 frè, n ap bwè nan menm boutèy menn, n ap byen fonksyone. Pou Plonzon vini pou divize m devan misye la menn. Hein? Wè Plonzon menn. Plonzon ap chache pou m fè yon gwo liw avè l. M p ap rete non. Fò m jwenn. Fò m chache pou m. Yo. Sa k gen Vix? Wè jan Plonzon ale sou nou papa. Yo, nèg ki bò misye ye? Sa k konnen papa? Kouman sa k konnen? Kounya l te nan baz la, ou bliye konn se nèg Okap li ye pa vre? Yo! Yo, piti! Ou ta sipoze met plis gason sou ou. Non, ba yo, ba yo grenn nan mouda yo. N ap chache mete sou nou tou papa. Ou wè jan yon nèg fann sou nou nou pa wè l? Kèt men ou konnen Plonzon bay anpil pwoblèm menn paske lè misye envizib devan m nan menn misye gen chans tou ou wè lwa papa l yo mache avè l paske m t ap pete tèt misye an yon katouch piti. Mèt rete papa! Ou mèt antre. Ok, se pou ban m aksè paske. Bonswa papa. Bonswa. Papa m pa di bonjou non. Papa, pito w manke mouri. Pito m an danje, m an danje. Ou konnen m pa ka bliye wout kay la. Wi. Mezanmi, mezanmi, papa, si se pa sa w te ban m nan, ti sa w te ban m nan ki voye m deyò, papa, m t ap mouri. De nèg, m pa konn sa m bat nèg yo, nèg yo tonbe mete bal pou mwen, papa, gras a mouchwa. Men, m konnen se ou menm ki papa, ki vle di m vin kote w, pase jan m wè bagay la ye la, m an danje. M pa konn si ti mouchwa sifi m vin kote w. Men n a kite w klere pou yo. Oh, mezanmi, mezanmi, mezanmi. Yo. Misye sot nan gran lakou tande papa. Kèt men. E nou sa n ap fè nou menm? Yo, chache met granmoun sou nou tou. Oh. Sa n ap fè a menn? M pa konn kote ki gen pyès bòkò nan zòn nan menn pou nou ta lage nan bouda misye tou. Dan pou dan, èy pou èy baz. Nou pa nan kaka menn. Si te pou sa, sa fasil jwè. Sa w ap di konsa wa? Sa fasil wi. Oh. Sa w ap di konsa? Kèt men. Kilè w ap ka tcheke avè m kay yon bòkò la touswit? Nèg yo move anpil nan lari a wi. Oh, wi, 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 m wè sa. Yo t ap touye m. Yo move nan lari a. Bèl bagay, bòkò bon, e pa bon. Wi, wi, m pa mède moun non, papa. M pa mède moun. Bèl ti gason. Wi, wi. M konnen sa. E nan baz la nou ye, nenpòt lè ou vle lage, n ap lage. Ou wè sa la? Afè di pa mouton, grenn plon pou misye pou m pete tèt li pa gen sa menm non frè. Kèt men. W ap fè bagay fay men, nou rive men, nou pran sa monchè, w ap pale de. Yo, piti. Ou sipoze mete manm men, e gason w ye wi frè. Se pa bagay fay. Misye te nan baz la nou tout. Misye te nan baz la, ou nan baz la tou, nou tout nan baz la. Misye met grenn nan dèyè l, nou menm nou ret, nou ret konsa. Wè si Plonzo ka mete grenn. Kounya papa di nou nou pran li la, nèg yo pa ka fè m anyen ankò menm. Si ou ta sipoze fikse yon jou jodi a la pou nou ale wi menn. Pa gen pwoblèm, madi a 10 è ou mèt tcheke m. A 10 è, pa vre? Ya, 10 è. Wè si ou pa ta nan baz la, nan plas Plonzon an e ou k ap pase, tande frè. Sa m di konsa menn? Ok, sa m ap di konsa. M deja prè wi frè. Anben ok. Sa byen. Yo, met gason sou w tande. Pral lakay la la m pral di yo kòm m pral pete yon jwen epi w a pase tcheke m. Ya, pa gen cho non frè. Men mwen m anvi ale tou sa w ap fè, w ap kite m tou? Anben swiv mwen non. Ya. Mezanmi m pa konn sa kap pase konsa m pa ka wè pitit la. Menm rele l m pa ka jwenn li nan telefòn. M pa ka konprann sa kap pase, m pa ka konprann sa kap pase konsa. Anm eseye rele l ankò pou m wè sa kap pase. Okenn repons. M pa ka konprann sa k ap pase, m pa ka konn sa k ap pase, m pa ka konn sa pou m fè. M rele l, m pa ka konn kote l ye. Li gon semèn depi m pa wè l. M rele l nan telefòn, m pa ka jwenn l. Tcheke zanmi l yo, m pa ka jwenn l. M pa konn kisa pou m fè ankò. M pa konn kisa pou m fè. M pa konn ki moun pou m tcheke, pou m wè ki kote m ka jwenn pitit mwen an. M pa konn kote l lage tèt li. Kisa pou m fè? Si m te wè ti mèdam Bibi yo, m ta chache konnen ki kote l ye. M ta mande pou li. Kisa m pral fè la? M pa ka dòmi nan nwit, m pa ka, tout lasent jounen m ap panse. Ayayay. Kounya la, y ap touye ti kabrit.